Mwen salye tout moun k ap swiv videyo sa a. Mwen salye w. Ok, non mwen se Miose Branny avèk Out of the Cities Ministries. Jodi a mwen gen privilèj mwen kapab avèk sè mwen. M pi gran by the way. M kapab ansanm avèk sè mwen pou nou ka nan kitchen li, nan kwizin li pou nou kapab prezante videyo sa. Jodi a videyo nou, n a pral aprann nou, n a pral montre w kòman ke ou kapab fè tortillas. Ok, tortillas se yon bagay nou fè, nou rele li wrap. Ok, so jodi an nou pral montre yo Kendra, my sis, se sè m Kendra, n a pral montre l. Ki te gentan bliye bay non m tou, by the way, my name is Kendra. Kendra. Yes. Alright. M pral montre nou kòman ke nou kapab fè tortillas, ok? N a pral fè, gen plizyè fòm tortillas. Gen flaxseed tortillas, gen potato, gen potato, sweet potato tortillas, genyen spinach, spinach tortillas. Jodi a nou pral montre nou how you do the regular tortillas, like the wheat tortillas. Ok, ou ka fè l avèk farin blan tou, avèk, nou pral montre nou kòman nou kapab fè the spinach tortillas. So se de tortillas sa. So the regular tortillas and the spinach tortillas. Ok, so today it's all about tortillas. Alright, so pou nou kap kòmanse Kendra, n ap mete farin. So m ap ban nou resèt yo, n ap wè resèt yo online nan website lan. So m pa gen exact resèt yo la, m pa vle ban nou move nimewo, move number. M ap mete engredyan yo la, m p ap di konbyen kòp, et cetera, men nou ka prente li nan website lan. Yes. Ok? Website lan se outofthecities.us. Ok? Kendra, ann nou kòmanse. N ap mete farin, whole wheat flour. Ok. Ok? Sa se whole wheat flour. Montre piblik lan whole wheat flour. So, nou pral melanje farin yo jodi a. Ok? Nou p ap mete sèlman blan an. E nou p ap mete sèlman farin mawon an non plis. Ok. So, n ap mete unbleached flour. Unbleached flour. There it is. And then, n ap mete sèl. N ap mete sèl. There it is. Make sure retire tout ti sèl la. Depi tout pa retire. N ap gen bèl Use your fingers. Pou sa Bondye ban nou yo. Epi n ap mete baking powder. Baking powder. There it is. Ok, kounye a fè melanj lan. Nou fè melanj lan. N ap byen melanje li. Yes. Tout bagay yo kapab melanje byen. Epi kounye a n a pral mete bè ladan ni. Oubyen gen moun ki itilize shortening, vegan, vegetable shortening, whatever you wanna use. Sèlman pa itilize lard. Paske lard nou konnen kochon. Ok. So n ap mete. Oh really? Lard se, m pa t konnen sa, non? Lard se kochon. Oh, mwen se yon bagay m ap aprann jodi a tou, paske m pa t konn sa. Yeah. Epi se grès kochon. So ke kounye a sa w ap pran gan an. Kounye a la, w al kraze l pou fè l tounen tankou, m ta ka di yon farin mayi. Li pral tounen tankou sa m ta ka di se yon farin mayi, consistency an. Ok. Lè w fin kraze bè a ladan ni. We're going in. Yeah, ou prale la. Nou pa mete lard lan se mantèg. Lard lan se mantèg. Mantèg se tèt chaje. Se kochon, daprè sa mwen m konnen, m wè l, mwen li l, fè rechèch, se kochon, grès kochon an. Ok? Li ye. Ok, kraze l byen kraze. Yeah. I'm going all in. Alrighty. What you think? I think that's good. Kraze li, m ka pou n montre odyans lan kijan ke kraze li. Make sure pa gen anyen nan men w. Non, je crois. Melanje li byen. Nou wè jan ke li parèt. Nou wè li. Ok, kounye a nou pral mete dlo. N ap mete dlo, fè yon twou nan mitan like a well, kinda. Epi nou mete dlo a. Nou pa vle pat la twò di. Ok. Nou vle yon pat ki relax. Nou ka travay li jan nou vle pou nou ka gen yon tòtiya ki vrèman soft. Yeah. Ki mou, yeah. Ki mou, m ka di. Nou konprann ki pa di. Ok. Si ou ta fè yon erè mete plis farin, twòp farin, epi vin twò di, kòman ou te ka ranje sa? Ou mete yon ti dlo. Ok. Mete yon ti dlo. E si yon moun ta fè erè epi vin twò mou, ki kantite ou mete yon ti farin. Yon ti farin. Jis mete ti kal pa ti kal jiskaske l nòmal. Jiskaske l nòmal. Yeah. Jiskaske l nòmal. So, kounye a ou pral mete l on the work surface. Ban m pran yon gan tou. M kapab ede w. Nou pral mete li nan sou yon cutting board. Se sa n ap itilize kounye a la. That's good. Or should I keep mixing? Ki jan. Kounye a n ap pral ranmase farin nan ki bò bòl la. Nou wè moun yo? Yeah, nou ranmase farin nan ki. N ap melanje li kounye a, n ap melanje li nèt. N ap knead li. Tankou pou fè l, tankou menm jan lè yon moun ap fè pen rale, ya, ou bagay li pou l ka rale. Alò, konsa m konn tande Ayiti. N ap melanje l. Tout bagay yo, make sure yo byen rantre. Apre sa, kounye a nou pral knead li. Poko apre woule l, non? Poko woule? N ap knead li. Pou n ka fè l elastik. You see? Knead, fèmen, knead, fèmen, peze, fèmen, peze. See? Continue, silvouplè. Yeah. Ok. Ou knead, fèmen, konsa? Avèk, yeah, do men w la, yeah. Ni lè n ap fè pen tou, se konsa nou fè l. M ka fè ak de men? Sa k nan men w yo, mete yo, sa k nan dwèt ou la yo, mete yo nan farin nan. Oh, ok. Fò m pa pèdi anyen? Non, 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 non. M pa pèdi anyen la, isit la. Ok. Konsa? Yeah. Toujou? Yeah. Ou fè sa pou few minutes. Ok. Tell me when to stop. Few minutes can be like 5 minutes. You know? Gen moun ki fè l pou plis tan, men oubyen tou moun nan mete li nan, moun ki gen bread machine yo. Ou ka mete li nan bread machine. Ok. Epi ou kite bread machine nan knead li pou about 10 minutes. Ok. Yeah. Lè l fin fè melanj lan, fè w ap veye l wi nan bread machine nan, paske lè l fè melanj lan, li pa di w kilè l fini. So, kounye a la, ou gade, de tanzantan w ap gade, w ap wè l fin tounen yon bòl, epi kounye a apre sa, lè w wè l fin tounen bòl nan bread machine nan, l ap tounen yon bòl konsa, ou wè sa n ap fè la? Lè l fin tounen yon bòl konsa, epi kounye a w ap wè l kòmanse knead li nan bread machine nan pou ou. Ok. Ok? So, kounye a, nou pral, non, avan sa, n ap, yeah, n ap koupe l. N ap separe li, n ap fè l fè plizyè mòso. Si w gon dough cutter, dough cutter is way easier to do. N ap fè l fè plizyè mòso, men se menm gwosè pou yo ye. Pou tòtiya yo ka menm gwosè. Ok. Kana. Antouka, nou pa gen biznis, so nou fè l jan n kapab. Alright. So kounye a nou pral knead them one at a time. Sa ke m aprann pandan ke m ap fè tòtiya, si w pa mete farin pou l move, sa pral vrèman difisil. So kounye a sa nou fè, nou mete farin anba. Kounye a tout tan ke, epi fè l fè yon ti bòl, yon bòl nan men w konsa. Alright. So kounye a, toutotan ke w ap woule l, l ap move epi l ap fè wonn nan egal. Ok. M bliye mete farin nan woulo a tou. Fò woulo a gen farin tou. You see how it's moving and it's turning? Ou pa vle l kole. Depi w wè l vle kole, fè l konsa, mete ti farin anba l. Oubyen tou, mete l, no, vire li. Kounye a pran bò k gen farin nan. You see? Epi, lè ke nou fin fè tòti a, nou bezwen fè l vrèman tenn, depi l pa gen twou ladan. Ok, paske mwen renmen lè tòti a tenn, m pa renmen l thick. Lè l pwès la. Yeah. Alò, m renmen tòti a m pi gwo, so nou tout ka, nou ka detèmine ki gwosè nou vle tòti a. Men m renmen lè yo piti, renmen lè yo piti, wi. Oh, vrèman? Sa ede avèk kantite m ap manje. Oh, mwen, m renmen lè l gwo pou m ka koupe l half. M manje yon bò, apre sa m manje lòt bò a. So, se tout moun diferan. So, nou fè li jan ke nou vle. Gen tortilla press. Alò, nou pa gen tortilla press sou men nou la. Kounye a la, so nou va itilize tortilla press. Malerezman, petèt m ka mete yon foto nan kòman yon tortilla press sanble pandan ke n ap gade resèt lan. Paske m te ka itilize tortilla press mwen la, men malerezman m pa gen l. So, nou wè l? Nou wè, gade pou wè jan l fen. Ou wè jan l fen, ou can, depi w manyen l ou wè finger, you can see the trace, tras finger. Kounye a la, w ap mete yon non-stick oubyen cast iron sou dife a. Kounye a sou medium heat. Sou medium heat. Epi kounye a ou mete li, epi ou tann approximately 2 minutes pou cook both sides. Ok. Ok, so 2 minutes for each side? Or for Yeah. 2 minutes for each side. Ou pa vle li sèk nan cast iron, ou vle li toujou rete soft though. Sèlman ou vle cook farin nan, se sa k fè ou mete l nan. So, tou fò kite fè plis tan, l ap vin soft. L ap vin twò soft. Yeah, twò, I mean, sèk, se sa m te di. L ap vin twò sèk, ou pa vle l sèk. No, ou pa vle l sèk. Ok. You see? I like it. Thin. Yes, very thin. Yeah. Sa se a bagay la w ap manyen. Yeah, fò ta di se sa w ap manyen. Yeah. Yeah, so se konsa nou pral fè l. Kounye a la, sa nou pral fè, nou pral mete li nan pan nou te mete sou fou an k ap cho a, pou nou kapab cook li nan toulède bò yo. Ok. Ok? Ok. M pral montre nou sa talè. Ok, men nou mete li kounye a la nan non-stick lan. Cast iron se yon bon bagay ke w ka itilize pou fè sa. Ok, so nou mete li, n ap tann li cook. La nan sa, de tanzantan, nou ka, si nou gen yon tang, yon tang ap pi bon ke nou itilize men nou. So mwen m abitye avèk itilize men m, sa ki fè m itilize men m. But ba li couple seconds more, and then l ap pral bon. Ok, n ap vire li kounye a. Alright, gentan bon nan bò sa. Pafwa yo konn fè monte, yo fè ti pòch. Nan yon sèlman sa yo fè w peze ti pòch lan epi kounye a, pou yo pa gate. Lè nou fin fè li, kounye a la li fin bon, n ap mete yon plat, nou mete tòchon ladan li. N ap itilize papye pou nou kouvri l, paske ou pa vle lè pran li pou li pa sèk. So pou kounye a la, n ap itilize papye pou nou kenbe l cho. Napkins, paper towels. Se sa n ap itilize. Kouvri l nèt pou wonm, pou chalè a ka rete la, pou l ka rete moist, pou l ka pa rèd. Kendra pral fè yon lòt pou nou. Mete yon ti farin. Yeah. Fè sa fè yon boul, she said. Epi ou mete. Mete yon farin nan sa. Yeah, nan rolling pin nan sou tèt. Yeah. E ou kòmanse roll. Roll it. Kounye a la, nou pral mete li nan pan nan pou nou kapab cook li. Epi kounye a, m ap pral montre nou kòman ke nou kapab fè spinach tortilla. Spinach wraps. Yeah, spinach wraps, ok? Kounye a, m ap montre nou kòman ke nou kapab aprann fè tortilla, spinach lan, the spinach tortillas. You know, sa e manje m pral manje jodi a, m di, ah, you know what? Let me put, ban m mete yon videyo ansanm pou nou kapab montre moun yo kisa n ap manje jodi a. You know, se yon ti tease n ap ban nou la de sa n ap manje jodi a la, ok? Yep. So, nou montre w jan pou fè li ou menm, nan kwizin lakay ou menm, se pou w al fè li. Ok, paske engredyan ki dèyè bagay sa yo, si w pa t konn gade engredyan, achte tortilla. Li dèyè engredyan, dèyè kote yo mete engredyan sa yo, w ap wè yon bagay. Tandis ke kounye a la nou itilize kisa? 1, 2 3, 4. Nou itilize 4 avèk dlo a fè 5. Pou spinach la, fè, pou, n ap itilize 6 engredyan akoz de spinach la. Apre sa, tout lòt yo, se, I don't know. Anpil engredyan. Anpil engredyan. Ou pa menm konprann sa. Ou pa menm konnen sa yo menm. Right? So, kounye a n ap pral montre w kòman pou kapab fè spinach la. Ok. Alright, so, kounye a pou spinach la, ou te ka itilize menm sa nou sot fè la, wi, whole wheat flour avèk unbleached lan. But kounye a n ap pral itilize sèlman unbleached lan. Ok? So, n ap itilize unbleached lan. Unbleached. M te di nou konsa ke n ap jwenn resèt yo nan website lan, nan outofthecities.us, ok? So, se la n ap jwenn resèt yo paske m pa gen kantite yo avèk mwen la, kounye a la pou m ban nou. So, bagay nou fè everyday, so, se yon bagay nan manje, so, m just put things together, so kounye a n ap jwenn resèt yo nan website la, ok? Kounye a n ap mete sèl. Sèl. Baking powder. Baking powder. Epi kounye a n ap mete bè lan. Epi n ap mete bè. Yes. Alright. Epi nou melanje. Melanje. on melanj mentnan. Pandan ke Kendra ap melanje, nou pral pran wet dlo nou te genyen an, nou ta pral itilize pou nou met ladann nan. Lefèt ke se spinach n ap fè, n ap mete spinach la nan blender. Ok? Nou mete spinach la nan blender. Epi nou blende spinach la. Alright, avèk dlo ke nou ta pral mete an. Blende li jiskaske li pa gen ma, se sa m ka di. Mwen m pa blende l pou yon kantite, m pa ka di nou ki kantite. But nou blende li, si se nan high speed blender yon ti moman la, li blende. Men, kòm sa se pa yon high speed blender, m blende l yon bon ti kou pou l pa gen blend, spinach lan ladan l. Ok? Nou fè l spinach lan, se paske nou bezwen l vè tou. Konprann? Se poutèt sa nou mete spinach lan ladan li. Alright. Si ou pa santi w konfòtab pou mete li nan manje, nan sa konsa, mete l, pase l nan paswa. Ok. Ok? Si ou pa santi w konfòtab. So, ann nou eseye li. Fè yon tou. Ya, li byen bay, so, w ap fè yon tou. Epi, on melanj. That's exciting. M konn kijan pou m fè spinach tortilla. Epi, w ap fè l pou kont ou itilize bon spinach, ou pa itilize powder, powder, spinach. Yeah. Epi, e pa paske gen anpil ki, that much bagay ki wrong nan powder, non? Kòman ou fè powder an? Mwen, si m ap fè spinach powder, mwen m pral go through a process ki take longer, epi tout bagay yo rete la nan spinach la. But yo menm tou, kisa k di w se powder spinach? Ou pa konnen sa? Ou pa konnen. You know? So, tout sa w mete nan afè w, ou konnen sa k ladan l, meyè. Ok. Pou fè li ke pou achte l tou fèt. Nou wè kijan li vrèman sticky, kisa nou konnen k pase la? Spinach la bay dlo pa l. Yes. Ou konprann nan kantite dlo ke nou te mete an. So, kounye a, sa ki fè kounye a la, kisa w pral fè? Mete yon ti farin. Vwala, jan m te di nou an. And then problem solved. Yeah, nou need li. Mete ti farin paske kantite dlo w te mete an, spinach la bay dlo pa l, li vin ogmante. Ou konprann? Men si se te, ou te melanje l avèk whole wheat, ou pa t ap bezwen, paske ou konnen whole wheat pran plis dlo pase unbleached lan. So, nou ka fè wrap la avèk kèlkeswa farin nou vle. M ta swete ke nou eksperimante fè li avèk lòt farin tou. Si w ap itilize whole wheat farin pou spinach la, menm kantite a pou itilize. Kòman? Si w ap itilize whole wheat farin nan pou avèk spinach la, se menm kantite farin w ap itilize. W ap itilize menm kantite farin, so kounye a la w al up to kòman do a vin, kòman pat la sòti. Ok. Konprann? Si l ap bezwen plis dlo, oubyen si l ap bezwen yon ti farin ankò. Konprann? Ok. Menm jan ke nou wè sa la te bezwen yon ti farin ankò. Ok? So, kounye a la n ap pral koupe l. Yon bagay ke m te bliye di nou, lè ke nou mete l sou dife a, depi nou wè, m te di nou pou nou mete l pou 2 minit, depi nou wè l kòmanse fè bubble, m pral montre nou sa talè, depi nou wè l kòmanse fè yon boul, ti boul, ti boul, ti boul, ti boul, sa vle di bo a kòmanse kuit. Lè ke nou mete l sou dife a. Lè pou nou vire. Li lè pou nou vire l. Yeah. Jan m di nou, nou ka fè l won, si nou pafè, nou ka fè l won, pafè. Men mwen menm, kon di mari m di, Marc di, won pa won, se nan vant li prale. L ap desann. Ok, so kounye a la, li tenn ase. E n a pral mete li kounye a la sou dife a. Epi kounye a pou nou kapab cook li. Se sou dife a kounye a ke li ye. Fò nou veye nou pou nou pa kite li twò sèk. Depi ke li twò sèk, bagay la gate, van vire nan men nou. I mean, n ap tann li, pandan n ap tann pou l fè ti boul lan, pou m ka tou di nou, lè ke nou fin fè li, nou plwaye li nan napkin, si w pa genyen sèvyèt oubyen tòchon an, w ap mete li nan yon Ziploc bag. Mete yo nan Ziploc bag, and you can, ou ka store li nan freezer. Ou ka fè yon bunch anpil ou mete la, epi lè fini ou store yo nan freezer, chak tan w bezwen, ou mete yo anba fou oubyen ou mete yo sou dife a ankò. M ta prefere nou mete yo sou dife a, paske anba fou an, nou pa vle pou nou bliye yo. Epi kounye a yo vin twò sèk. Ok, nou mete yo nan yon toaster oubyen sou dife a ankò pou l kapab soft, pou l kapab mou ankò jan l te ye avan an. Ok. N ap tann li kounye a la pou l kapab kuit, nou wè li? Bam! Se farin nan nou bezwen pou cook. Pafwa yo fè ti bobo, pafwa l pa fè. So, pa okipe nou si l fè, si l pa fè, jis veye li nan jan ke nou vle l ye a. Nou pa vle l twò sèk. M di repete sa plizyè fwa, nou pa vle li twò sèk. Kounye a la, li bon ase, m manyen li, m wè l soft jan ke m vle an, m pa vle l twò sèk. Kounye a m pral mete li, epi m pral plwaye li la pou moisture a, jan m di nou, mete yo youn sou lòt lè n ap fè yo. Youn sou lòt. Nou wè jan m fè sa la? Nou wè? Youn sou lòt. Youn sou lòt. Lè konsa, wè sa yo soft, sa yo k anba yo la. Si sa anlè a pa byen plwaye, l ap sèk. So, kounye a la, m pral pran li. Mwen mete li ladan li. Nou wè l tèlman soft, nou wè sa prèske chire l. See that? Tèlman soft. Se sa ki fè lè n ap pran yo, fò nou be careful pou pa chire. Look at that. Kounye a nou mete yo ansanm. Byen plwaye. Pou yo rete soft. Se te yon plezi pou mwen ansanm avèk sè mwen Kendra montre nou kòman ke nou kapab aprann fè pwòp tortillas pa nou nan kitchen pa nou. Pou nou kapab ede nou plis, mwen ta renmen ke nou subscribe to a channel, a chèn nan. Ok, lè ke yon videyo monte, n ap konnen. Alright, epi lè ke nou wè videyo sa yo, pou nou kapab share avèk lòt moun ki vle fè chanjman nan lavi yo. Paske gen moun yo bezwen chanje diet yo, men yo pa konnen kisa pou yo fè. Paske tout bagay yo tèlman chaje engredyan ladan yo la, men kisa m pral manje? Paske gen tout sa ke ou achte, anpil nan yo ou kapab fè nan pwòp kwizin pa ou. Ok, so lè ke ou wè videyo sa yo, lè ke ou fin gade yo, share yo. Epi, yon lòt bagay m mande nou ankò, lè ke nou fin fè resèt sa yo, poste yon foto. Ou konprann? Yon videyo pou kapab ankouraje yon lòt. Epi comment. Comment, yeah, comment under the videos. Nou kapab ankouraje yon lòt pou yo kapab eseye yo. M ap salye Soniz, ki te fè lèt lan, e mwen kontan, mwen apresye sa, Soniz. Good job, keep it up, alright? Ok, so se te yon plezi pou nou. Lè ke ou manje an bòn sante, ou gen yon espri ki pli klè, yon konpreyansyon ki pli klè. Se te Mios Bruny avèk Kendra Florent Eugene ki te ansanm avèk ou nan videyo sa jodi a. Bye bye, à la prochaine pou yon lòt videyo. Bye!